Bonswa, bonswa, non pa m se Rodrigue Selectazo. Jodi a mwen pote yon videyo espesyalman pou ti jèn parèy mwen yo. So, paske tou dènyèman mwen te bay yon videyo ki se aplikasyon ki nesesè pou moun ki renmen fè ti videyo, oswa ti montaj videyo, tout sa, but jodi a mwen pote yon aplikasyon ki vrèman enpòtan pou ti jèn k ap evolye nan mouvman, sitou nan mouvman rap ayisyen, ok? So, ou jis lakay ou, ou pa fè anyen, ou konn ekri, tout sa, ou ka jis download aplikasyon sa pou eseye anrejistre ti mizik, oswa m di w ti bagay ou fè, but pou fè ti pratik. M pa di se yon aplikasyon ki la pou tankou pou fè w anrejistre mizik tankou lè studio, tout sa, men se jis yon aplikasyon ki ka ede w fè ti pratik lakay ou antanke gran chantè, oswa tou lòt, kèlkeswa, bon, m pa konnen, but sa ka ede w ka aplike nan lòt domèn, ok? So, jis ti aplikasyon sa, m ap kite w enjoy avèk ti aplikasyon sa, ok? Ou jis fè kòm dabitid, monte sou Google Play Store, epi w tape TuneMe, epi w ap jwenn li. E, so, m pa bezwen nan pale anpil, tout sa, paske imaj yo gentan pale pou ou, yo ba w tout sa ou dwe fè, ou jis pran beat, men sa m di w la, ou menm ki renmen download ti beat ou, ou jis pran beat la, epi w record li, epi pandan ke w ap record li, epi w ap chante, tout sa, epi w ap wè l ap sòti nòmal, kòrèkteman, men, yon bagay, fò w itilize l, si w bezwen son an sòti pi byen, kote ki pa gen bri ak twòp van, paske la, w ap wè ke sa w ap fè a, li sòti trè byen, epi enjoy avèk aplikasyon sa.